konfinman, nan konfinman, nan konfinman. Pa ka sòti men, nan konfinman, nan konfinman, nan konfinman. Santi m toumante men, nan konfinman, nan konfinman, nan konfinman, nan konfinman. Bonswa, bonjou, se selon lè w ap gade videyo an. Welcome to my channel. E jodi a m la m pral fè yon pwason gwo sèl avèk bannann pat, bannann bouyi, patat bouyi. Ou ka wè la nou netwaye pwason an, paske nou te achte pwason an. Li te gentan grate l pou mwen, so kounye a m jis vini mwen sèlman repase l, retire vye bagay ki anndan l toujou, e vye gòj yo, epi netwaye mitan an byen netwaye pou make sure ke nou retire tout vye bagay ki te nan mitan l. Epi apre sa, nou filange pwason an byen filange. Epi tou, lè nou fin filange l, nou pral mete l chita nan dlo sèl avèk sitwon, avèk vinèg. E nou pral fè sa, n ap kite l chita nan dlo sèl la avèk sitwon vinèg lan pou 15 ou 20 minit. Apre sa, men anvan nou lave l, nou pral ba l yon ti pase ankò a sitwon an pou l pa santi di. Paske pwason se yon bagay ki santi di, si w pa pran mou avè l, nan minit la, ou pèdi kontwòl pwason an. Epi tou, so make sure w toujou ba l bon ti sitwon. Kounye a m kite l chita, epi mwen ale nan epis mwen, m te gentan gen epis mwen blende, so m sèlman jis mete epis mwen nan yon bòl. Epi mwen add yon ti ekstra bagay sou li, pou m ba l yon lòt, m mete ti gou an yon ti jan pi intense. Mete yon ti sazon tropical, ti bagay, ti epis ou gen nan kabinèt ou. Epi tou, pa mete twòp non, paske w pa vle gen twòp epis, twòp sèl tou. And kounye a la, mete yon ti piman ladan l tou, paske pwason se yon bagay ki santi di, tankou m di w. Fò met ti piman ladan l pou kenbe l nòmal. Kounye a, apre sa, sa m fè, mete yon ti ji sitwon, nan fòm sitwon an menm, pou ti asid la ka kenbe ladan l. Epi nou lave pwason nou, nou byen retire tout, make sure anndan an clean, peze dlo a, retire dlo a ladan l, peze l, retire dlo a. Epi apre sa la, nou mete pwason an, nou ba l bon sèl, bon piman. Epis, sorry, nou ba l bon epis. As you can see la, nou met epis tout anndan pwason an, tout anndan, tout nan tout kote nou filange l la, pou l ka gen bon epis chita ladan l, epi nou pral kite l chita pou yon 15 minit ankò. Lè l fin chita pou yon 15 minit ankò la, apre sa nou pral fè lwil nou, mete lwil nou cho, mete bè nou, nou fri yon ti bè nan lwil la. Ou wè nou mete yon piman sou li tou. E mete yon bè, mete bè nou nan lwil la, fri yon grenn pwason. But, nou mete bannann nan bouyi, tout moun konn kijan pou bouyi yon bannann, nou just fè l kanmenm. Men nou konn kijan pou bouyi bannann. Kounye a m pran dlo pwason m met nan lwil lan pou m ka ba l yon bon ti gou. E m pa vle use lòt dlo, paske ou konn bagay sa, se yon bagay ki fè dlo deja. So sa m fè, m just mete pwason m nan dlo an. Epi sa m pral fè, m fin kite pwason an ladan l, epi sa m konsonmen l, apre m konsonmen l byen, konsonmen l kwit. E met zonyon avèk bell pepper sou li, epi sa w tande a pwason kwit. Ou kite l kwit pou yon bon 20 minit ou a 30 minit pou l byen kwit. Epi bannann mwen bouyi, epi sa w tande a, fini. Manje a fini wi. Mete yon ti zavoka bò kote l la, epi sa w tande a bon bagay nèt. Thank you for watching my channel, guys.